mon corps. Tu m'as eu, oh, prends soin de moi. Oh, tu m'as eu, et aujourd'hui ma base c'est toi. À mes yeux, tu as raison, même quand tu nages dans le tort. Même quand tu mentais. Hello guys, welcome back nan channel la, se Pretty Jemima ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou. So, videyo m ap fè pou nou an se kijan pou nou fè yon thumbnail. So, pou kòmanse, mwen ap use telefòn sa, mwen ap screen record li, epi mwen ap montre nou jan mwen fè li nan telefòn mwen an. So, premye sa ou fè, ou ale nan yon app ki rele PicsArt, se li mwen use. Ou ale ladan ni. Epi tou peze mwens. So, mwen fè anpil selfie, mwen poko konnen, mwen ap eseye use sa, mwen pa konnen si li ap bon. So, nan ba sa, m ap use sa. So, sa mwen fè, mwen ale nan efè. Mwen pran blue sa, non, mwen met koulè sa pou ka parèt bèl la flex anvan. Yeah, mwen met koulè pou bèl la anvan, m ap montre nou. Epi mwen apply, epi mwen tounen back ankò, mwen mete blue a. Epi mwen ale nan add photo. Mwen pran menm nan. Non, li pa, sa pa blue, li pa sa. Mwen add photo, mwen pran kote li. Ou kwè sa, ou sa, mwen se sa. Mwen kwè sa. Mwen pran efè, mwen mete koulè sa. Mwen cut li. Epi tou apply. So, men jan li vin parèt. Li vin parèt konsa. So, mwen peze apply. Yeah, mwen peze. And then, sa mwen fè, mwen ale nan bold. Mwen ekri nenpòt sa ou vle mete nan thumbnail lan. Ou ap ekri, so m ap mete how to. So guys, lè nou rive nan pati how to make a thumbnail, mwen te sipoze mete how to make a thumbnail, but mwen mete how make a thumbnail. So how to make a thumbnail mwen te ap di. Sorry pou sa. Oh, how to make a thumbnail with Pic. PicsArt. Wait. PicsArt. Yeah, mwen mete li la. Epi, si mwen vle tou, mwen ka ale nan sticker, mwen chache yon bagay PicsArt imaj. Gen tout kalite nou ka pran, so I think mwen prale avèk sa. And then mwen avanse li. Epi guys, make sure lè nou ap fè foto a, mete li konsa. Non, m pa tèlman renmen pat. M pa tèlman renmen sticker sa. Mwen gen lè met kare a. Paske m kwè kare a. E kare a sou telefòn mwen an. Ugh. Yeah. Epi, mwen pou si mwen si m ka mete li an kreyòl pou nou ki jan ou fè. yon thumbnail avèk, wi, avèk you itilize thumbnail. M ap just di thumbnail. Ok. M pa konn si m ta skip or not. Ah, sa m pral fè la? Sa m ap met? Oh. Let me redo it. Oh, no, m ap peze sa pou l ka ban mwen tout sa m te fè. 'Cause, yeah. 'Cause, ah, m ap just refè li. Let me do something else. Kijan ou fè yon, m pa konn jan di bagay sa an kreyòl, so se kijan an anglè m konnen yo di li. So, m mete li la. Yeah, so guys, mwen byen kwè jan mwen ap fè li a, mwen byen kwè mwen fè li byen. Oh, m bliye mete use, itilize, but m ap mete pic art lan tou nan lòt bò a. Epi, si tankou la, ou menm, bon, mwen mete li, ou deside mete lòt ti emoji, ti bagay sa yo, ou ka mete yo, mwen pa mete anyen ladan ni, so mwen ap kite li konsa. Nou ka wè, nou ap wè li. So, mwen ap kite li konsa. Gen lòt sticker, si ou vle tcheke lòt sticker yo. So, ki title li ye, ou ka tcheke yo. Kounya mwen fin mete yo. So, mwen ap fè next video mwen gen pou m fè pou nou guys. Oh, m bliye si pou m save li. So, m apply and then mwen save li. Epi tou m done. Epi mwen next, mwen ap montre nou jan mwen fè pou mwen mete next. Kounya la mwen ap fè kijan pou mete li, pou mete thumbnail lan, lè w fin fè li, kijan pou mete li nan video a, kijan pou mete li. So, mwen ap pre-screen record ankò. Fòk ou download app sa ki rele YouTube Studio, se li ou download. Kounya la ou fini. Kounya m pran video mwen te, sa e video mwen te poste a. So, mwen ale, ou peze edit thumbnail lan. Epi sa e sa yo ba ou nan video a, si w vle keep sa, ou vle bay. So, mwen menm, mwen te gentan mete sa. So, si w vle chanje li, ou vle chanje thumbnail ou. So, ou peze change, and then ou mete tankou sa. Sa m fèk fè a, m p ap kite li. So, epi tou, ou mete li konsa. Ou peze sel, ou peze li, and then l ap rete, but m p ap save li non, m p ap peze save la non, paske mwen pa vle li rete nan, pa vle e sa pou li, paske e pa pou li mwen fè l, so mwen back. So, guys, se tout sa mwen te genyen pou nou pou ti video sa. Make sure nou subscribe nan channel la, nou abone nan channel li. Bay moun ki pa konn jan pou yo mete yon thumbnail, paske mwen konnen gen anpil moun ki pa konn jan pou yo fè sa. So, m espere ti video sa ede nou. E si nou vle m fè lòt video bagay sa yo pou nou tou, make sure nou ban mwen thumbs up.